fanatik nou yo. Pa bliye, nou gon sèl klinik nan Dayabong ki rele Plaza Benita. Se la nou ye nan Dayabong, lè w fin kite estasyon e Santiago a. Se la w ap jwenn bon jan swen, bon jan sante. Toujou vire la. Ok? Apre sa tou, pa bliye, abòne a chanèl la, pataje, like. Ok, tchaw tchaw. Maten nèg mwen medam yo non. Mwen fon soti deyò pou mwen si m pa wè. Jezi, medam sa yo, hey! M soti deyò mwen pou nan galeri a. Mezanmi, la nou chale. Oh Bondye, kot medam sa yo? Sadlin! Sadlin! Wi? Oh! Mezanmi, depi maten m leve m pa wè w m ap rele w, kite m ba w 3 rèl ou pa reponn ti. Hey, gad yon limenna. Mezanmi, dat m ap rele w la. Ban m di w sa m ye. Depi avan yè nou pa fè yon makit. Nou pa fè anyen, pa gen anyen nan frigo a. Wi, se lajan. Kòman gen lajan? Nou pa nan bank n al pran lajan sou kanè Ah, ok, m konprann. A nou de wi baz. Ak pral chanje nou pou n ale. Epi wi, m pral chanje m epi tou m pa konnen si w pral chanje tou. Pa pwoblèm. Alò, ok cheri. Ay. Kijan depi maten tonton nou si vin veye men m soti la m vin brase m pa ka jwenn yon klou non. Pa ka jwenn yon klou. Wi Ou menm ou bon ou fin benyen ou chanje w menn. Men depi maten menn m ak yon rad tou plen syè menn. Pwoblèm M pa ka chanje papa. Yo wè gade wè sa ye la. Whatever moun ye la papa m ap brase fò m gen fò m mete rad menn. Fò m gen kòb menn. Bon lè m rive anba lakay la m wè de kòn sa yo nan tèt mwen manke bat mwen m pa vle kite yo si zam nan sou mwen m sere bagay men malgre sa mafya a gen kontwòl ey mwen jodi a m pap dòmi chèch menm non fò m fonksyone sè wi men sè tout bagay sa m pa tap. Yo wè sa an nou fon lòt kout papa an nou vire men moto a la bon an nou vire monchè an n al yon lòt kote. Nou pa ka fon ti. La pa gen bras menm. Anben fò n fon ti fon ti kanpe toujou ti pa. Ti kanpe kwoche papa. E bras mwen m bezwen mwen menm. M bezwen kòb menm. Anben ann lage nou. Bon gade non baz. Mezanmi pitit, nou pral bwote nan makèt sa. Oh, men konnen granmoun sa. Pitit, frijidè a, frijidè a. Granmoun sa kòm. Hey, hey. Se te mayi mwen non. Se lage sa pa gen men. E pitit pòv fò m rete. Yo, m te vin kote sitwayen an menn, men m pa wè miche lakay li la non menn, pase m pral desann nan biznis la la menn, m gentan wè l fon lè menn. Se pase miche te di m tcheke lakay li la pou n fè biznis la, m pa konn kòman n ap jere sa menn. Yeah, n ap bezwen de twa timoun menn, so, te mèt se pou n mete bale lakou an, so tout sa yo, kòman n ap jere sa? Ok, m ap jere tout bagay menn. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w menn. Yeah. Se nan lavi m pa ka pase tèt mwen fè fawouch paske m se pitit pòv e se nan raj m ap fè lavi e priz m ap pran. Mami cheri! E pitit sa ou mami? Oh la m pa tande mami. Woy! E mò mami pa la. E pèch ki lò a fè anba. Oh! Woy! Paske m wè m pa ansanm avè w, m pral itilize afè m pral sere. Chak jou a bay pou kòb nan men papa yo, mache afè yo, lè fini ap pran pòz yo. Se nou pa fè. Al achte, achte tout bagay sa. Achte sa. Sandlin, n ap pran ti ji. Ou konnen se de. Se pa twò renmen, m pa twò renmen ji sa yo. Sa pito? Ti bagay, ti bagay. Pou le maten, pou nou fè. Sa m ta pran la ankò? Nou mele ak granmoun nan lajan. Kisa pou le maten? Gad sa pou manje. Ou wè manje sa? Mwen avè Jeff Fouki manje. Misye fè m travay. Pa gen kòb la, paske fanmi m pòv la, m pa pitit gran bòs la, paran. Mwen ak fanm sa, depi a 13 an n te konn pale. Fè ti jwèt anba kabann, goumen pou nou ka pwogrese. Nou tou de te espere, youn ak lòt nou pap separe. Sèl lanmò ka divize n, men n priye pou n ka epanye. Nou t ap grandi, nan lespri m panse ke m te jwenn fanm pa m nan. Tout kote fò l t avè m, li fè m yon modèl nan zòn pa m nan. T ap viv ak sa m genyen san l pa t janm ban m obligasyon. Di l sou mwen yon bagay raz l ap wè pou l ka fè diskisyon. Nou t ap viv lib, men paran l pa t janm konn okouran. Tèlman li te gen krentif li te pè met yo okouran. Men yon bon jou, pandan mwa mennaj mwen t ap mache, kè n te tèlman kontan men n pa t konnen sa k pral pase. Paran l parèt sou nou rapid, li poze kesyon, sa m ye pou li? Kiyès ki fanmi m? Li vle pou l ka di. Manzè reponn, li di papi misye se mennaj mwen. Papa l sezi, li di pòv tankou m p ap nan fanmi l jamè. Paske m pa gen kòb la, paske fanmi m pòv la, m pa pitit gran bòs la, paran l pa vle. Paske m pa gen kòb la, paske fanmi m pòv la. Pa ta manje la. Jeff! Hey! Jeff! Hey! Zanmi m! Bèf la, zanmi m. Oh! Ah! Sa k ap fèt? Apèn sot nan jaden la. Ah! Rive la. Pa jaden m soti, m pa wè w. Wi, talè m parèt la, wi. Monchè Jeff, ban m chita, ban m chita. Kote manmi an? Ah, monchè, pandan m soti nan jaden an, gen, m te kite 2 galon dlo mwen, bon, ki gen yon bagay dlo gen manmi. Sa w konnen, ou wè lè m te fin pale avè w de bagay Sendomeng lan? Wi, wi, wi. Pandan m ap retounen m pou mwen ik nan lari a, men brase w konnen ou menm ou gen vye jaden, mwen m pa gen chans sa m gen, se nan lari a m brase. M rankontre ansanm avè M rankontre avè yon mesye k ap leve yon sab, mwen mande l pou m leve yon de twa koub avè l, li asèpte. E kin nan pou li, l ale, lè l vide l, monchè, li pa retounen, mwen m pran pèl la Jeff, m vann li pou 100 goud. M achte manje a, m pote ti kal ba w, menm manmi an, w a bay ti kal la. Sa w di m la? Zanman m, m gintan esplike w deja, m vann pèl la pou 100 goud, li fè m travay, li pa peye. Ou konnen se zanman m ou ye, m achte ti manje a, m fin vann pèl la, m manje pa m depi nan wout, m pote ti rès la pou ou Jeff, pou manje. Di m non, pa pale avè manmi depi Sendomeng non. Monchè, zanmi m, ou konnen w fè yon erè nan lavi w. Ki erè ye la zanmi m? Ou pa pou pèl la, pou sa w sot di m nan, paske moun nan rele, ou wè moun nan ap travay, Ou di bon, bon frè di bon se yon 50 goud. Moun nan leve pran bokit sab, y al ansanm avè l, sa vle di fò pil ton pa wè. Wi, l ale, li pa tounen menm, fè plis ke pase inèdtan, li pa janm tounen. Se pou te tann sa moun nan gen nan wout la pandan y ap vini, ou pa sou bay y ap regle, ou pa dwa pran pèl a moun nan, paske pèl la ou se yon kay, y ap bay sèl pèl la yo gen. Ou pa konnen kisa ankò, ou pa dwa pran pèl a moun nan, se pou te tann moun nan. Monchè Jeff, m tann jis m depasyante, m veye anwo, m veye anba, m wè pa gen kenn moun, m pran pèl la m al avè l. Chans pou mwen, depi nan wout gen yon moun ki rele m, li ban m 100 goud pou pèl la, m ta pral travay pou 50 goud. Yo ban m 100 goud pou pèl la, kounye a la m achte manje a, manje pa m lan depi nan wout, m pote l, m di ou menm avè manmi an, n a manje ti rès la. Bon. M byen kontan zanmi. Wi, m konnen w pa fè m wont zanmi, m konnen. Bondye di pa pran afè a moun. Ah, m konn tande y ap di sa wi Jeff, men nan pati pa m lan, mwen m pa antò non, paske li fè m travay l ale li pa tounen. Men fò w te tann moun nan. Ou pa konn si te pa madanm a moun nan k ap ba w bagay. M di w sa deja zanman. Ban m di w bagay. Ou zanmi m se vre, m di w anpil mèsi. Men ou wè si m manje manje sa, li p ap fè m bèl. E vre Jeff. M di w zanmi w. M di w la pou ou, ou di w la pou mwen. Men manje sa, ou wè si m manje manje sa, li p ap rete m bèl. Vant an m ap fè mal anpil. Paske Bondye di pa manyen afè m. Ou wè mwen pòv, m pòv, manman m pòv. Yo, vòlè, m ap mande w vòlè. Yo, n ale papa, n ale men. Tèt chaje, gen koze. Nou pa pran, fò nou chache jan pou nou vann sa a wi. Non, sa w ap fè laba? Nou pi fon bwat papa, nou rantre Ann ale men! Ann ale nan apa. Pa mi, mouche pa nan koz. Mouche pa resi nou menm non. Oh! E ou menm? Ou te vin ap chache la sa. Kote w te ye? Oh, ou te sou pakè epi tou kouman w nan makèt? Mwen la m te anba la fò m lage. Sa l te ye la? Sa l te ye la? Wa e makèt menm. Gade byen nan piti a. Hey, granmoun nan wè li wè sa. Granmoun nan pral pale anpil, li gen kote pou l ale. Kòman manman ye? Li trè byen. Ou konnen l poze, e manman pa w? Oh, bon, fò ta fò wè manman m byen paske gade jan m ap pull up mwen byen pwòp la. Men mwen men ale m pou ale la paske m ale m pou ale la. Gade m nan di w. Men ale non. Tou lèd. Tou lèd. Mezanmi, lè timoun sa ye. Timoun nan pran tout kòb granmoun nan, epi nan tou lèd tou nwè ap fè zizi pran pòsyon ap fè. Papa, m pa ka fè bouch ak timoun sa ankò. Kouman sa m ta pran la? Kite m pran ti bagay sa papa. M pa ka fè bouch avèk ti zuzu sa ankò. Li fè tout kòb granmoun nan konsa. Ey, tèt chaje, se bagay grav. Monchè Jeff, m ap remèsye w anpil pou konsèy sa w sot ban m la a. Men, mwen menm avè w, nou pa menm, Jeff. Bondye fè ou menm ou se yon pitit pòv. Ou gen vye jaden an la, ou ka jwenn yon grenn pwa, yon grenn kokoye pou manje. Mwen menm, Jeff, se nan lari a pou m brase l. Si m pa leve yon bokit dlo pou yon moun, m p ap manje, Jeff. Se sa k fè mwen m te chwazi pran pèl la. M te wè 50 goud la avè vann pèl la. Vann pèl la, m t ap touche yon kòb ki pi plis ki fè m t achte manje a. Monchè, m remèsye w anpil, sa p ap rive ankò, Jeff. M ta swete sa, m ta swete sa zanmi m. Paske, zanmi m, Bondye toujou di, lè w fè yon mal nan lavi, w ap tou rekòlte mal. Ou fè byen, w ap rekòlte byen. Men pou sa, m ap fè byen pou m ka rekòlte byen. Zanmi m, bay bay pale se sa de chire sa de manmi. Mwen si te ka kite m ale M pa kache di w, Jeff, m pa kache di w, m santi m soufri twòp. M santi m soufri. E si ta fè m byen? Wè, gen de pafwa m konn ap panse, m di so, si m jwenn yon kote m te kay vann tèt mwen pou m gen lajan, Jeff, m pa t ap kite w non zanmi, m pa t ap kite w. E ki oh. Ou pa sonje tout mizè nou pase depi nou piti. E Woy. Djab, wè de djab. Mwen mwen moun Bondye m ye wi kote manman m pran. Mwen bay de djab ba m pa pran mwen bay de djab. Anpil vye nèg nou. Frèm bay de djab sa. Wè wè si manman ap vini la li tande bay pale de bay djab sa. Wè la. Yap fache avèw. Yap fache anpil. Zanmi m pito ale demen si nou pale. Paske m pa vle manman m paske m fè anpil tan la m pa wè manman m vini. Manman m kap manman m kap vini la. Si tande pale de bay Jeff sa zanmi m, l ap byen. Monchè Jeff, kilè m pa prete non kòm ou di m si manman w tande n ap pale de sijè sa l ap fache, m ap oblije ale men pa bliye repete manman w de bagay la nou t ap pale a. Non, depi m vini la, Anben ok zanmi m ale. Mèsi anpil pou konsèy la tou. Ok. Sa va, m kite bwate a wi. Oh.